Dosye k ap fè aktyalite sou entènèt la la, s on dosye yon nèg ki touye tèt li pou yon fanm. Fanm nan kite l, epi misye li menm li chwazi di lavi adios, hasta la vista. Gen anpil moun k ap tag mwen k ap di m Merizier kisa w panse nan dosye sa a? Yon nèg ki touye tèt li pou yon fanm. Bon, kisa m ap di nan dosye sa a? Ke nanm salopri a repoze anpè. Kolangyèt manman l. E sa m te ka di wi. Ke misye retounen sou latè ankò epi l retounen mouri ankò, kolangyèt manman l. Ke nanm li repoze anpè. M pa gen anyen m ka di nou mwen. M wè gen anpil moun k ap jwe avèk mo kama. Se kòmsi kama li menm, se yon mo y ap repete chak jou, kòmsi kama li menm li pa egziste vre. Kòman w ka konprann pou yon nèg w abandone pitit ou, w abandone madanm ou, epi w al pran jèn ti fanm met nan lavi w, pandan osetan ou menm ou gen 60 konbyen ane epi w al pran yon ti fanm ki nan ventèn met nan vi w. Alò w panse kama pa t ap rive sou ou? Kote w kite madanm ou, pitit ou abandone, epi w al pran yon jèn ti fanm.